Dosye viza, medam e mesye, raketè an Repiblik Dominikèn, sèt fwa si, yo mele. M pral montre nou egzakteman, ebyen, kote ke Mirex pibliye yon lòt fwa ankò pou lane 2023 a, medam e mesye, ebyen, pri viza. E, aktyèlman, medam e mesye, gen gwo desizyon k ap pran pou ke pèsonn moun pa bay moun paspò mete viza pou li. Bòn nouvèl pou pèp ayisyen an. Ou menm ki te gon paspò nan men w, ki ta pral mete yon viza, ebyen raketè te mande w 400 dola, raketè te mande w 500 dola, ebyen fon ti kanpe, fon ti ret tann, paske pral genyen yo rale mye pou ou. Paske nou gen plis pase 4 ane depi nèg yo ap fè nou sa, y ap souse nou, y ap dechèpiye nou pou yo pran lajan nan men nou pou y al mete viza. E koute pèp ayisyen, m pral detaye ba w, lè yo pran 500 dola nan men w, lè yo pran 450 dola nan men w pou y al mete yon viza, m pral di w kòman lajan sa li menm li distribiye e m pral di w konbyen lajan ki ale nan konsil dominiken yo. E koute pèp ayisyen. Ebyen, dosye viza a, Direksyon Jeneral Imigrasyon eseye touche pwen sa trè fò. Apre anpil plent ki pote nan Direksyon Jeneral Imigrasyon, ebyen, jan imigrasyon ap pran moun yo, pafwa yo avèk paspò, men yo san viza. Mentenan gen anpil kesyon k ap poze. Poukisa Ayisyen yo pa mete viza pou yo fonksyone anndan peyi a? Ebyen, anpil plent, anpil lèt depoze fè konnen ke se pri viza ki twò chè. Mentenan, kesyon ap poze, konbyen viza vann? Se alò y ap vin konnen ke viza li menm se 450, 500 dola, gen nèg ki menm rive pran 600 dola nan men yon pò malere pou l kapab fè l jwenn yon viza pou 1 an. E koute pèp ayisyen, m pral afiche pou nou, e anpil nèg pral sezi, paske gen nèg k ap poze tèt yo kesyon, kote m jwenn ansanm avèk papye sa a? Ebyen, medam e mesye, mwen jwenn papye a, e paske w konnen, nou la, nou di sa deja, n ap fouye zo nan kalalou. Papye sa w ap gade nan ekran, medam e mesye, li soti egzakteman nan Mirex. Ebyen, Mirex, ebyen, se yo menm ki la pou yo di men konbyen viza ki vann pandan tèl ane, se yo menm ki fikse pri viza. Ebyen, Mirex li menm, li bay pri yo rekonèt viza. E m pral di sa pou tout moun, pou tout nasyon an tande, kèlkeswa raketè ki jwenn avè w, ki pral mande w 4, 500 dola pou l al mete yon viza pou ou, rele anmwe, si w ka kenbe l ou bat li, ba l bra kale menm moman, pèp ayisyen. E koute, Mirex pibliye ankò pou lane 2023. Li fè konnen viza nòmal la li vann 200 dola. E koute pèp ayisyen, viza nòmal la li vann 200 dola. Viza VIP a, medam e mesye, li vann 225 dola, selon Mirex. Selon Mirex, medam e mesye, kisa ki di anlè a? Consulados de la República Dominicana en Haití, visa otorgadas. E koute pèp ayisyen, w ap gade la, w ap wè gen so Mirex ki nan papye sa. E anpil nèg ap sezi, kote nou jwenn papye sa? Paske papye sa, se yon papye ke y ap bat pou yo wè si pèp ayisyen an pa ta jwenn. Papye sa, se yon papye y ap bat pou ke nou menm ki gen paspò k pral met viza pou nou pa konnen enfòmasyon sa. Yo pa pibliye l nan jounal, yo pa pibliye l, yo pran l, yo sere l yon kote. Pèp ayisyen e koute, pataje videyo sa a bay tout moun, tout kote, sou tout gwoup, kèlkeswa kote, kèlkeswa platfòm nan li ye a, degaje nou, pataje videyo sa a pou ke tout ayisyen tande enfòmasyon sa a. Sitou ou menm k ap viv aletranje, ki gen yon fanmi, ki gen yon zanmi an Repiblik Dominikèn, ou konnen k ap pase mizè nan dosye viza, voye videyo sa ba li. Ou menm k ap viv ann Ayiti, ki tonbe sou videyo sa, pataje videyo sa. Ou menm an Repiblik Dominikèn, pataje videyo sa maksimòm fwa ke nou kapab, paske nou bouke ansanm avèk sistèm raketè a.